Asyèt ou, papa. Sa w panse de sa? A 50 dola, sa l pral fè pou nou menm, 50 dola menm? An, tout fwomaj sa yo? Non monchè, m ba 1000 goud menm pou nou yon ti 50 dola. Sa ye la? Hein? Kòman pou se an? Biden pull up. USA. No lie. Sa no lie. Dènye kou an te bon. Wè dènye kou sa, m konnen w ap vin di dèyè. Ale papa, ren pou ren frè m. Gade, gade, gade. Sa frè. Enben m ap pran, m ap pran li m pral chanje. Sa w gen w ta pran konsa? Ozetazini l ap ba pran ou cho. Ou wè jodi an, m pa vin fè gwo kou la. Bagay la pral grav. Non, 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 non. Ah, gad misye mesye. Yo, ou kap fè jwèt sa menm? Ey, konsa n sa fè jwèt sa moun. Wap fè vye jwèt. Oh, mesye, tan ke pou nou chèche travay pou nou fè, se sa n ap fè? Veye lajan atè. Se pa vre? Yo, e men vòlè n vòlè men. Vòlè n vòlè men. Se Biden k ap mennen. Yo, ba nou kòb la nou men. Yo, mesye, tande. M pa konn men misye loko men. Mesye. Se bagay men. Mesye, m ka fiziye nou la. Ap pran li papa yo. Se men nou se pa bon moun nou men. Se Biden k ap mennen, tout lòt yo pase.